Non mwen se Mathias Pierre, mwen se prezidan Gama, ki se yon konpayi de teknoloji an Ayiti, e se yon konpayi ki kreye depi 1998. Sa k te enpòtan pou mwen, se te dabò travay sou lespri m. E kote nou leve nan yon sosyete, kote y ap aprann nou fòk nou pòv, nou fèt pòv, e ke tout bagay la bò kote nou, se lamizè ki antoure nou, m kwè ke m te travay sa nan lespri m, pou m te aprann dabò ke m pa pòv. I would be considered a very active businessman. However, in Haiti, this type of participation is mostly viewed as an exception to the rule. So, I would consider myself a relatively rare species of businessman. I am convinced that what I have accomplished is possible only because I actually did it. I believe that I can share my proven know-how by working through the foundation Être Haïtien, working space for the success of being Haitian. 1986, 2016, 30 ans bientôt. C'est la rupture avec le système révolu. C'est un nouveau départ vers la nouvelle modernité. Pour répéter le sociologue Anthony Barbier, Haïti est au carrefour d'une nouvelle modernité. L'heure est à un virage où il faut redéfinir et réformer l'État pour qu'il réaffirme son autorité. Redonner le prestige à l'État haïtien. Faire de nous un peuple fier, bien représenté au niveau international. Jodi a nou gen yon pouvwa santralize ki pa fonksyonèl ankò ann Ayiti. Fòk nou chanje l. Sa vle di ke avoir un pouvoir décentralisé se diminye la puissance et le pouvoir du président de la République pou ke l pataje avèk dot lidè atravè peyi a. Pou ke devlòpman an pa fèt de haut en bas, d'un seul homme vers le pays, men pou ke devlòpman an fèt de bas en haut. Donk la décentralisation doit être une réalité. Jodi an se sa mwen kwè ladan. Men pou ke nou dakò sou ki tip de devlòpman nou vle, fòk nou deside de yon vizyon pou Ayiti. Donk fòk ke de moun chita, yo di men vizyon. Donk kèlke pa, le président de la République va, à un certain moment de la durée, recevoir dictat de la société à travers les élites et les leaders de la société. Se pou sa m pale de yon pacte pour le développement et la croissance. Premye aksyon ke pouvwa Mathias Pierre ap fè, se konvoke la nasyon à travers ses élites pou deside de ki Ayiti nou ta renmen dans les 30 prochaines années. Ce qui va sortir, ça ne va pas être la vision de Mathias Pierre, mais la vision d'Haïti, que Mathias Pierre va être le leader ki pou mennen. Ou santi ke gon eksklizyon ekonomik nan peyi a. Alò, lè w genyen de moun ki ekskli ekonomikman, kankou nou di jèn yo, fanm yo, pwofesyonèl yo, peyizan yo, yo ekskli de dinamik ekonomik lan, donk li ranfòse povrete a. Lè w gon sosyete ke se sa l ba w kòm rezilta, li agrandi inegalite sosyal yo, e lè inegalite sosyal yo, yo menm yo vin trè gran, yo vin trè pwofon, li kreye dezespwa. Sa vle di ke w jwenn jèn yo ki dezespere, li kreye tou vyolans nan yon sèten kategori. Tout tèks ki ekri nan nivo entènasyonal, siyati peyi Dayiti se peyi pi pòv nan emisfè a. Yo pa gade fòm tèt ou lè w rive, yo gade ki paspò w nan men w. Jodi a nou gen yon defi pou n releve, ki se fè de Ayisyen.